W ap temwanye e w ap retounen temwanye ankò, fò w di sa k sou lestomak ou. Sitwayen, pa al ansanm avè yo non. Pa gen yon nèg osibyen yon fanm ki te patisipe nan detwi karaktè Jovenel Moïse jiskaske yo detwi l fizikman, ki ap mouri menm si l ta bèbè pou l pa pale. Li ap pale kanmenm gason, l ap pale. Eksplike nou, sa k pase, poukisa? Menm si l ta sou kabann lopital avan l rann dènye soupi l, fòk li pale bay nasyon an. M te di nou sa, e Valè Beauplan deja pale. Rony Colin sòti tèt li. Ayayay gason. W ap temwanye, w ap temwanye. Ou gen pou w temwanye. Adje, nèg sa yo fè wi gason. Nèg sa yo detwi lavi wi nèg. Yo kraze avni wi nèg. E w ap gade pèp ayisyen nan moman, yo kwè nan barikad la. Yo kwè nan voye ale a. Se kòmsi prezidan ta di, m demisyone jodi a epi demen maten, lavi reprann, tout bagay woz, sekirite. M ap di kèt. Nan moman m rive nan yon kafou, m pa ka al lekòl, m confuse nan peyi a. M confuse, m ap mande men èske pwoblèm peyi a vrèman se yon prezidan? Men poukisa tout moun sa yo ap manifeste kont yon sèl moun? Kisa moun sa ap fè? Poukisa se diskou moun sa ki diferan pa rapò ansanm avèk tout lòt moun sa yo? La gon pwoblèm. Ann avanse nèg. Y ap temwanye, kite yo! Lè w fin tande Rony Colin k ap pale, ou menm ki te konn ap sakrifye Jovenel Moïse, lè w fin tande Rony Colin k ap pale, kisa w di tèt ou? Kòman w wè tèt ou? Kòman w wè tèt ou? Ayayay! Adje nèg, ki gwo koze w ap di la wi. Kòman w wè tèt ou? Paske, imajine w, n ap tande diskou Rony an, li di w konsa prezidan an, a chak fwa l pale ansanm avè l, tande byen wi mon nonm, a chak fwa l pale avèk Jovenel, Jovenel se de peyi l ap pale l. Jovenel pa pale l de ann al vòlè. Jovenel pa pale l ann al kase kès leta. Men Jovenel toujou ap pale l de plan pou Ayiti. E tandiske lòt yo k ap pale sou radyo l la se boule, se kraze, se fè manifestasyon spontane, se koupe wout, se koupe poto, se sa yo k ap preche. Se gwo koze ou di la sitwayen. Donk, konprann byen pèp ayisyen, Jovenel rive nan yon kafou li di Rony Colin konsa a, m ap bezwen radyo la wi, pou nou fè pwomosyon pou agrikilti. N ap bezwen radyo a wi, pou nou fè peyi. Rony Colin di l konsa, Mesye le prezidan, men se Rony Colin k politisyen an, men radyo Zenith se yon enstitisyon m pa ka fè yon bagay konsa. Hum. Pandan l di l se yon enstitisyon l pa ka fè bagay konsa, sa vle di enstitisyon ap kraze peyi a, enstitisyon ap voye moun al boule, enstitisyon ap voye moun al kraze, enstitisyon an lakòz peyi gangsterize, enstitisyon an lakòz gang vin gen pouvwa pase sa m pa konnen nan peyi Dayiti. Enstitisyon Rony Colin an bay opozisyon an plis pouvwa pase moun ki eli a. Fè opozisyon an pi gwo pase konstitisyon an. Tande byen pèp ayisyen. Enstitisyon an rekrite yon seri de jounalis k ap di m gen kontak pou m bay zam ak bal. M ap poze tèt mwen kesyon, èske majistra pa t konn tande deklarasyon sa yo? Èske majistra pa t tande lè John Joel Joseph te di konsa ke n ap trennen kadav prezidan, n ap koupe tèt li, n ap fè yon lòt 1804? Èske majistra pa t tande lè André Michel, Nenel Cassy t ap di Vitelhomme Innocent s on militan politik, s on nèg k ap batay, batay pou kraze sistèm nan. Epi jounen jodi a, men se Vitelhomme sa k ap met tout moun Petyonvil deyò lakay yo. Moun Taba pa ka rete anpè. Yon prèt nan Kwadèboukè gangsterize. Ti mesye 400 mawozo ap fè lapli e lebotan. Ayayay gen Bondye! Ann ale gason. Y ap temwanye, yo tout gen pou temwanye. Tout nèg ki sòti yo, yo di w Jovenel Moïse te wè Ayiti. Jovenel Moïse te wè peyi. Efektivman. Men yo menm, M pa konn sa yo te wè. Ya, m pa konn sa yo te wè. E 1000 goud yo t ap defann nan moman nèg. Pi rèd ke pòch. Ay gon lè pòch ou ka plen. M gen enpresyon nèg yo se tout anndan kay yo yo te wè. Sa vle di se pou yo boure lajan anndan kay la konsa san kanpe. Paske si se soti ou soti w ale nan kès leta, depi 4 pòch ou plen w a fon poze. Imajine w yon nonm tankou Evalière Beauplan mesye. Ou wè Evalière, m pap ba w madichon. M pap ba w madichon gason. Men ou wè. Humm. Ou wè gason. Ou wè peyi Dayiti. Ou wè sa w fè a. Ayayay w ap peye chè. W ap peye chè. M pa konn konbyen kòb w ap peye men l ap chè kanmenm. Yon nonm ki soti menm kot ansanm avè w. Ou konn fanmi nèg la. Ou konn sa l ka fè. Ou konn kapasite l. Atò, pandan nou di n ap defann yon popilasyon, mesye, se menm Evalière Beauplan sa k rele nan radyo pou di vide lwil sou wout. Kote y ap vide lwil la? Se pa prezidan non yo konnen ki pral pase la. Se moun yo di yo ap defann nan wi. Sa vle di yo ap touye w san kanpe jis pou yo kapab jwenn pouvwa sèlman. Jis pou yo kapab rich nan yon sèl kou. Jis pou yo kapab dòmi pòv leve milyonè, yo ap touye w san kanpe. Epi ou menm ou fin fou dèyè yo. We, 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 fò prezidan ale. Atò, pou tout moun sa yo mouri sou konsyans ou pou pa ta peye, pou pa ta temwanye, ou pap ka mouri a pawòl sa sou lestomak ou. Depi w te patisipe nan touye Jovenel Moïse, avan w mouri, e menm si w nan sèkèy la w poko pale, ou gen pou w resisite anvan yo foure w anba tè w ap pale kanmenm. Nou klè sou sa. Nèg yo kriminèl gason. Lè w fin tande Rony Colin, e Rony Colin di w li gen koze toujou wi. Rony Colin di lè m pale, Ayiti gen pou l kraze. Sa Rony Colin di la yo poko anyen non. Ayayay. Rony Colin, Rony Colin konnen Jovenel Moïse te gon kote l prale wi. Men se nèg ki t avè l yo ki pa t gon kote yo prale wi. Men sa pa t anpeche l swiv mesye yo. Donk, s on seri de moun, tande byen wi nèg, s on gwo pwen ou touche la, paske nan peyi Dayiti s on seri de moun, sa entèl ap fè a, li bon. Men akoz se pa mwen, m mete ansanm avèk yon pakèt lòt ki san vizyon, ki san pwen de depa e san pwen darive. Depi m wè nan lòt yo kapab detwi sa k ap fè sa k gen plan, pou mwen menm mwen ka jwenn yon meyè plas, m ap mete ansanm avèk sa ki san plan, san objektif la, pou m kraze lòt ki gen objektif la. Wi, paske si se pa t sa, nèg ki nan politik, senatè, depite pa ta ka met ansanm avèk gang pou touye prezidan. Èske w konprann kò? Depi se pa mwen menm, depi m wè ale moun sa, m ap jwenn yon bon privilèj, m ap jwenn yon kontra, m ap kapab foure men m nan kès leta pou m vòlè san kanpe. Ebyen, m ap swiv moun ki san plan, m ap mete ansanm avèk gang nan, m ap mete ansanm avèk sa ki pi sòt la, yon fason pou m kapab detwi sa ki gen yon rèv, yon plan pou peyi a, ki pral itil nou tout pi devan. Ann avanse. Olye l konpoze ak Jovenel Moïse, l asepte konpoze ak nèg yo pou l mennen peyi a la. Menm si ou wè Youri Latortue pa janm pale. Ayayay. Ou pa wè se figi l ap fini sou pye avan l mouri fòk li pale. Y ap pale. Nenel Cassy avan l mouri fòk li pale. André Michel. Menm si ou wè André Michel pa janm pale. Y ap pale. Men la, se la pou l te foure tèt li, pou l te tou fini, pou l montre w li konn al pran kòb nan men Jovenel Moïse. Efektivman. Se la li rive yon ti jan renmen Jean Bertrand Aristide. Ou pa chwazi konpoze avè l, ou bezwen pou l ba w kòb, li manje w. Jovenel Moïse te prefere bay nèg yo kòb, kite nèg yo ap sakrifye l nan lari a, olye l te manje nèg yo. E jounen jodi a se li k anba tè, nèg yo still ap mache. Menm si se Etazini, Kanada, Lafrans, pa gon peyi ki patisipe nan lanmò Jovenel Moïse. Tout chèf ladann yo ki te patisipe k ap mouri ki p ap pale. Y ap pale nèg, y ap pale. Tout nèg ap pale. Y ap pale. Kit se Ayisyen, tout nèg ki konplis nan lanmò Jovenel Moïse, youn pa ka mouri. San yo pa pale. Y ap pale. W ap gade menn, gon jan yo kraze zo nèg la, m gen enpresyon yo pran Jovenel, yo la, yo gade bò tèt yo, baw yon kout mas yo fann kràn li. Yo lage yon kout mas nan ren l, blaw, yo kraze bagay konsa. Atò, lè w ap gade, hein, zo prezidan kòman yo kraze l, on dire se blende yo ta pral blende l. Yon bèf yo touye zo l pa kraze konsa non. Epi kounya la pou panse w t ap alèz, kote w pral pase pou w alèz la? Pou panse lespri w t ap anpè, kote w pral pase pou w anpè? Hein? Pou panse w t ap viv sante, ki kote w pral pase pou viv sante sa a? Ou pa wè Asap Volcy monte radyo. Wi. Li vin jounalis. Radyo Asad Volcy pa ka fè yon pa. E jounalis Asad Volcy a pa ka mete l sou moun ankò. Fòk li disparèt. Ki kote l prale nèg? Ki kote yo prale gason? E gwo koze w di la wi. Ki kote l prale? Li pa ka yon mèd non. Bon Babekyou di l konsa l vann li zam lapolis. Li vann li zam lapolis. Se li ki te nan tèt manifestasyon. Di n pa voye Jovenel ale, n ap mouri. Epi Jovenel fin mouri pou 1 pou 2, yo gen ti djòb yo nan gouvènman epi yo ap touche epi yo vin jounalis. Eyy alon jojo sa papa gason. Don Kato mèt fè tout sa l fè sou tout tiktok la pou l ta kenbe popilarite l, fòk li disparèt. Y ap disparèt kanmenm, machann kaka l ye pou lavi. Gwo tèt poupou. Hein? Li mèt fè sa l vle gason, l ap toujou santi poupou pou tout rès vi l. Sa make nan frontenn li Don Kato t al bwote poupou vide nan palman kote l ap chita. Kote yo ap diskite, kote yo ap fè lwa pou yon peyi, l te salanbe l ak poupou pou te voye yon prezidan ale, pou te touye prezidan. Sa toujou make nan do l, l ap make nan frontenn li, li pa gen dwa janm anyen ankò. Men avan yo tout mouri, fòk yo pale. Egzakteman. Pa gon nèg ki, osibyen yon fanm ki te patisipe nan lanmò Jovenel Moïse, k ap mouri nan peyi Dayiti pou l pa pale. Y ap pale. Ou pa wè Edmond Supplice Beauzile fini. Ti grangou. Tankou kreyon. Efas kreyon. Egzakteman. Men m ap di w, avan l mouri, fòk li pale wi. Y ap pale. Kote Mèt Morin? Y ap pale. Kote Denel Sainzon? Ayayay, ou konn moun yo, ou konn moun yo. Y ap pale nèg, y ap pale, y ap pale. Lè sa m pa konn ki kote y ap jwenn alkali 3 degout pou yo vide nan gagann yo. Pase m konn wè, lè w tande lougawou fin manje pitit moun, li p ap mouri a sekrè a. Avan l trepase, l ap di men pitit kiyès li manje, men ki kantite, men nan ki kondisyon. Lè konsa se fanmi ki wont, ki chache bagay vide nan bouch li pou l pa pale. Ann avanse gason. Kote Carl Dieudonné? Ayi anba tè. Kote tout gwo jounalis sa yo? Kote mèt medya yo? Ayayay. Pa gon politisyen ki te asasinen karaktè Jovenel Moïse, ki pa ki arive asasinen l fizikman, pa gen yon òm dafè k ap mouri ki p ap pale. Y ap pale. Ou pa wè Dimitri Vorbe fini tankou tankou efas kreyon. Wi, ou wè nèg la Etazini, ou te kapab di kote ki pa gen pousyè, pa genyen pil bann dezòd blodo blodo, gade non, tanzantan w tande entèl mouri, nèg la ap viv nan liks, nèg la nan yon seri de apatman, si w anba w leve tèt ou anlè w ap pran vètij, ou anlè w gade anba w ap pran vètij, hein, y ap viv nan yon seri de kote bay liks pèp ayisyen, epi Dimitri lèd, Dimitri sal, ha! E tandiske lè l te nan peyi Dayiti l te fre. M ap di kèt men sa k ap pase konsa? Sa vle di strese li strese, Jovenel ki nan mouda l konsa. Eyy! Pa gen pwoblèm pou batay kont yon gouvèneman. Men, si moun nan ap fè yon bagay ki pozitif, si moun nan ap batay pou chanjman peyi a, ou menm ou pa ka kanpe anfas li. Si moun nan ap fè, ap mete kouran, ou pa ka kanpe anfas li. Si moun nan ap batay pou ke li gen kontwòl, si moun nan ap batay pou l mete kouran, ou menm ou pa ka ap mete dife nan poto elektrik yo, paske demen maten, kit ou vle l, kit ou pa vle l, peyi Dayiti fòk li gen kouran 24 sou 24, pa jodi, pa demen. Si leta ayisyen pèdi kontwòl gaz nan peyi a depi plis pase 50 an, on prezidan vini l ap revize on seri de kontra malatchong ki te mal fèt, Ebyen, ou menm ou pa ka kanpe anfas li, paske demen si Dye ve, ou menm ki pral dirije, ou pral fè fas ansanm avèk menm pwoblèm sa yo. Hum! Antouka, mes chers compatriotes, li enpòtan, lè w di w se opozisyon, pou ki rezon ki fè w opoze a? Bon, mesye yo te vrèman konnen pou ki rezon yo opoze a Jovenel Moïse, paske se 1000 goud yo y ap defann. Si yo pa opoze, kote yo pral jwenn 1000 goud? Èske yo ap jwenn lajan? Non. Paske li klè pou konprann, se yon seri de moun ki p ap leve ni lou ni lejè, se militan yo ye, se nan politik la yo fè kay, yo gen madanm, yo marye, yo fè tout afè yo nèt. Se nan detwi karaktè moun, se nan voye prezidan ale, yo genyen pil milyon sou kont an bank yo aletranje. Men fòk nou konprann mesye, tout jou pa dimanch, farin nan p ap vin nan menm sak tout tan. Donk, ou k ap kraze peyi a jodi a pou ke ou genyen bèl kay, pou ke ou gen bèl machin, men veye, Demen si Dye ve, lajan sa ou te bwote ou pa t travay pou li a, se li k pral detwi w. E medam, matmwazèl e mesye, lajan nèg yo t ap bwote pasi pala nan peyi Dayiti pou te finanse gang, pou t achte zam, pa twò lontan pral gen kouri wi. Wi, ou mèt tann mwa novanm lan. Lajan ou t ap bwote ki te fè w t ap achte gwo machin, ha, blende, ou santi w fin sèl wa nan peyi a, w touye jan w vle, w rache jan w vle, w fè kidnape jan w vle a. Ebyen lajan sa a, ou gen pou w ap gade l ou pa ka pran l. Ou ka gen telefòn ou monte sou kont an bank la ou pa ka fè merd. Li bloke ou pa ka fè anyen ladan. W ap gad lajan. Lajan k te fè w ap kidnape moun nan. Lajan k te fè w ap woule bèl machin. Lajan k te fè w ap kouri monte kouri desann nan. Lajan kòripsyon an. Lajan leta ou te pran w gaspiye a. Ou mèt poze w. Ou gen pou w ap gade lajan ou pa ka fè anyen. Ou gen pou fini lajan sa pral avili w. Lajan ou te pran pou te touye prezidan, lajan sa pral avili w. To ou ta, ou mèt rale kreyon w make. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ensolit nou pou jounen jodi a. Sa se lè politisyen peyi Dayiti di w yo pral travay pou pèp. Gade, gade travay yon sitwayen. Li pa janm leve yon bwat. E konsa politisyen nou yo ye. Yo pa janm leve yon bwat. E tandiske moun k ap leve, moun k ap travay la, e li yo dè detwi. Gade. Li san pozisyon, e konsa. Eyy! Se konsa politisyen nan peyi Dayiti di w ke y ap travay pou popilasyon an. Ya, travay gason. Travay. Li pa janm leve yon bwat. Gade w wè. Gade byen. Misye pa janm leve yon bwat. E konsa politisyen nan peyi Dayiti di yo ap travay. Yo gen 50 an, yo gen 60 an nan politik. Yo ap batay pou pèp la. La bataille continue. E konsa. Li pa janm leve yon bwa. Yo pa janm leve yon ti wòch pou peyi Dayiti. Men tandiske yo fè vi yo ap batay. E yo toujou ap manje. Yo toujou grangou, yo toujou swa. Misye fè m trangle! Li gen pou l fin bwè tout galon dlo a, tout ti ji a nèt. E konsa, y ap vòlè san kanpe, epi y ap batay pou le peyi. Ala traka pou lavi kay tè, papa. Medam, matmwazèl e mesye, n ap fè yon kout pye nan Wanament. Ebyen, genyen divès machann ki prezante yon konferans pou laprès. Nan okazyon sa, genyen fanm vanyan Wideline ki pale, ki bay ansanm de kondisyon pou fwontyè a kapab relouvri. Si se pa sa, n ap fèmen l pi di, e fwa sa n ap jete kle a nan lanmè. Ann tande. Fondasyon Ti Pèdi, lit la se bèl, li dòmi, li gen 5 sak ki brile, li pèdi anviwon 5 milyon peso. Kòb ke Repiblik Dominikèn, nou ap sa fin di nou, wi, kòb ke Repiblik Dominikèn ta dwe ban nou, sa pou sa ki pèdi san dedomajman pa ladan l, aprè Ayiti fin diskite, se 31 milyon 128 mil 900 peso ke yo ta sipoze dedomaje oubyen repare e tout kantite Ayisyen sa yo ki viktim nan. Nou gen sa, m ap kite ansanm avèk kòlèg mwen, Wideline Pierre. Sa se revandikasyon nou. Se pa pou Repiblik Dominikèn, se pou Ayiti. Se pou premye. yo mennen batay yo twò touswi. Nou pa dwe fè kanal. Paske menm lè w wè l fè ap pale mal Abinader, se pwoblèm politik y ap jere, men nan kesyon kanal lan, yo di nou pa gen dwa a kanal lan. Paske manje ap pwodui yo. Se menm yo menm yo k ap manje a, se pou nou yo ye, se nou ki pou achte l nan men yo, fò yo fè kòb la avèk nou, nou pa gen dwa fè manje. Ebyen nou di nou menm nou ta byen renmen linite sa a ke pèp lan fè a, Ayisyen atravè lemonn fè a, pou Leta ayisyen ta rejwenn nou. Si Leta ayisyen ta rejwenn nou, li t ap byen, li t ap bèl. Men si Leta ayisyen pa rejwenn nou tou, nou deja montre yo tou, nou p ap swiv yo nan kesyon dominiken vle fè nou pase kòm pèp ki sou titèl lan. N ap di yo nou pa sou dominasyon, nou s on pèp, vokasyon nou se libète. Nou kwè nan libète. Zansèt nou yo te trase chimen pou nou deja. Nou konnen kòman pou nou goumen pou libète e nou p ap kite pèsonn mete chenn nan pye nou ni nan men nou. Ale wè nan sèvo nou ankò. Mèsi. Konnen, voici la liste des revendications des citoyens du département du Nord-Est et les représentants des institutions étatiques adressées à l'État central à Port-au-Prince. La sécurité et la sûreté sur la frontière entre. 2. Un jour de marché pour Haïti, un jour de marché pour Dajabón. Des postes de contrôle de qualité sur toutes les zones frontalières. Tous les produits venant de la République dominicaine doivent être bien contrôlés et vérifiés. Visa de travail pour les travailleurs haïtiens en République dominicaine. 5. Échanges commerciaux avec d'autres pays de la CARICOM. Ouverture du port maritime de Fort-Liberté. Le ministère de l'Agriculture, des Ressources naturelles, du Développement rural doit accompagner les agriculteurs, surtout en matière d'équipement, matériel et machines agricoles modernes pour reboiser la frontière. 7. Faire fonctionner de manière active les bureaux agricoles communaux, BAC. Accorder des prêts agricoles réguliers. Activer, démarrer le projet Marion. Ouverture du procès de massacre 1967 fait par les Dominicains sur les Haïtiens. Application du protocole de 1999 sur le rapatriement, restituer les matériels et équipes publics. Le visa dominicain doit être payé à la banque. Élimination de 2500 pesos chaque mois pour les autres pays, c'est 3 mois. Sa vle di aprè chak mwa pou nou ap antre etidyan nou yo sitou ki gen yon bagay enpòtan konsa etid yo pou y ap detounen, pou y ap kite etid yo pou yo vin sou fwontyè a chak mwa, se revandikasyon pa nou pou yo respekte dwa etidyan yo an Repiblik Dominikèn. 14, on ne doit pas dédouaner les passeports, on ne doit pas dédouaner les passeports pour les Haïtiens. Les terres se trouvant à côté du canal Massacre n'appartiennent pas à la Gorésie. Se tè peyizan yo, nou konnen ke an 2016, aprè yo te fin bay, aprè yo te fin bay 80 ekta de tè fètil, yo te retire, dechouke peyizan, Leta te dechouke peyizan sou tè fètil yo, yo te bay peyi, Kodevi, gwoup M pou mete beton, pou koupe twal, pou yo pa ka fè manje pou nou manje. Se la yo te vle mennen nou an, pou nou depann de yo. Yo pran 80 ekta de tè. Aprè, yo deside an 2016, e prezidan Privert deside ba yo lòt 165 E ti vòlè yo ye. Dènyèman, yo dechouke, Kodevi dechouke, an konplisite avèk Leta ayisyen, yo dechouke anpil peyizan sou 65 ekta de tè pou yo bay Kodevi, pou Kodevi fè ekstansyon ankò, pou nou toujou rete nan depandans lan. Menm jan minis agrikilti lan, Limber Cruz, di lòt jou, li konnen sèl solisyon ki genyen nan kesyon fwontyè a se le san. Paske yo konnen yo te kreye kondisyon pou n pa t ka manje lakay nou, pou n pa t ka bay tèt nou manje, n ap tounen vin mande yo manje kanmenm. Y ap tann nou kounye a la pou nou vin mande l manje. Lè nou tande nan wikenn nan, nan jou sa yo la, Leta ayisyen gen plan pou ouvè yon koulwa diplomatik, yon koulwa non pa men imanitè, komèsyal, li pa imanitè, imanitè n ap fè don. Sa se komèsyal, se pou nou al pote lajan ba yo, paske ke Abinader nan gwo pwoblèm avèk pwodiktè lakay li. Li te di, yo li te di, pou l pwoteje pwodiktè lakay li, li pral ouvè yon koulwa komèsyal kote sèlman Ayisyen ap ka vin achte manje, ap vin achte pwodui ke yo menm, menm yo menm yo p ap konsome a, pou nou ba yo lajan pou nou sòti. Moun, ou te mèt genyen paspò, mèt genyen viza, ou te mèt mete viza a la dènyèman la, menm si raketè yo te pran lajan nan men w, raketè dominiken yo rele. Egzakteman. Chaje toksin, yo chaje pwodui chimik. Manje ke yo menm, lè nou pa deside pran yo, se jete yo jete yo. Efektivman. On trouve beaucoup de citoyens haïtiens dans le secteur public qui travaillent pour les Dominicains et qui donnent toutes les informations sur Haïti. Il faut stopper tout ça. L'intelligence haïtienne devrait avoir des antennes en République dominicaine qui donnent des informations. Wi, se byen, paske Wanament la, ou wè nou tout ki chita la, ki nou menase. E yo pa menase pa Dominiken. Se pwòp Ayisyen nou genyen menm, pwòp ajan yo genyen sou tèren. M wè yo kòmanse soti timidman. Yo soti timidman, paske lontan kouran te twò fò pou yo, yo te pè pou kouran an pa mennen ale. Men kounye a y ap soti timidman, y ap diskredite tout mouvman Ayisyen konsekan vle fè pou onè nou, pou souverènte nou, pou diyite nou. Yo kòmanse ap soti, m wè yo sou rezo a, y ap soti timidman. Ebyen nou pa pè yo. Yo mèt fè traktasyon. Je popilasyon ayisyen an klè, li twò ta pou nou. Moun yo k ap jwe wòl konze yo, moun yo k ap jwe wòl trèt yo, Wanament la twò piti pou nou, fè respè nou. Efektivman. Lè viza dominiken yo twò chè. Fò yo reglemante pri viza dominiken yo. La nou vente aux enchères des visas, wi. Viza dominiken se vant ozanchè. Ou ka gen kòb lan, wè yo di w li 500 dola, ou ka gen 500 dola, ou ka gen 600 dola nan men w, ou poko ka jwenn viza a, paske ou pa ka antre nan konsila a pou al fè demann yon viza, se pa menm demann pou al achte yon viza. Ou pa genyen dwa sa. Yo gen moun yo deyò a la ki tou pran paspò a pote ba yo. Yo gen menm dominiken, ale, bon, raketè dominiken yo plis wi ke moun an Ayiti yo. Si w bezwen viza pi rapid pou viza dominiken nan yon konsila ki an Ayiti la, chèche wè yon dominiken nan rakèt ki gen dominiken. Ay, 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 papa pou gen. Renégocier les ressources en eau avec traité, fòk nou gen nouvo trete. Yo te 1929 lan. Yo te ban nou tout kouvèti legal pou nou pran dlo sa wi. Men manke gen lwa ki reji kesyon resous an eau pataje ke nou genyen ant de peyi yo. Efektivman. On ne doit pas avoir un commerce à sens unique. Les produits haïtiens doivent être vendus aussi en République dominicaine de manière officielle. Mwen menm toujou di l, san m pa genyen, san se pa piblisite, mwen son bagay lokal, son bagay nasyonal ke n ap fè. Nou genyen dè pwodui an Ayiti ki resevwa dè meday, dè pri o nivo entènasyonal, menm o nivo mondyal, ke se pa kontrebann yo oblije antre an Repiblik Dominikèn. Nou genyen peyizan nou yo k ap pwodui. Lè yo fè nou kwè nou pa pwodui anyen, nou pa gen anyen pou nou vann nan mache a, se pa vre. Diri, pi fò diri k ap pwodui nan plèn Maribawo, malgre yo poko gen dlo an kantite pou yo ta fè bay manje an kantite, Repiblik Dominikèn vin achte yo san yo poko rekòlte, yo gentan achte tout tè a pou y al vann, paske pwodui pa nou yo se pwodui de kalite. Efektivman. Yo di Kòniyon, nan fwontyè Kòniyon, se yon kote ki fè anpil pwa kongo. Ebyen, Ayisyen pa ka jwenn pwa kongo paske Dominiken yo gentan vin pran pwa kongo. Oh, oh! E se yo ki fikse pri pa yo, yo pran pwa kongo. Sa vle di nou ka pwodui. Se pa menm sa menm, sè m. Lè w tonbe nan komin Fonvèrèt, yo al pran chou la, yo al pran kawòt la, yo al pran bètrav la. Yo al achte pwodui sa yo rèd dèyè a, zaboka pa fouti ret rèk dèyè a non. Zoranj, oh! Hey! Mwen pandan mouvman kanal sa, sa fè m redekouvri yon lòt Ayiti. Yon Ayiti wi ki ka pwodui. E nou konnen pwodiksyon nou an, se pwodiksyon byo, se pwodiksyon òganik. M ap gade foto sou rezo kantite moun k ap pwodui. Men nou menm, sitou nou menm bò fwontyè a la, nou te nan parès. Nou pa te pwodui anyen paske nou konnen nou genyen manje pou nou manje la. Èske w konnen, bon, kan sou yon bagay sou rezo y ap di moun ki fè H. pylori. Men pa gen kèk tan, m ap mande kote maladi H. pylori sa soti. Oh! Tout moun ou tande k ap radote ap fè H. pylori. H. pylori. Ebyen, bon, mwen sou rezo, m pa konn se medsen ki di l, mwen vle kwè se sa l ye paske m pa t konnen menm mo H. pylori m pa t konnen mwen menm. Ebyen, se manje sa yo. Moun k ap goumen pou fwontyè yo louvri a. Moun k ap plenyen pou fwontyè a louvri, ann kole zefò kote gen tè, kote gen dlo pou n al plante, pou nou fè manje. Efektivman. Solisyon se pa kouri louvri fwontyè la. Mwen yo vle ban m pote chaj sa a, mwen menm m ap pote l. Paske mwen m ap mennen, sa m ap pale de li, sa nou tout ap pale de li an se peyi. Se pa defann yon grenn moun, se pa defann yon gwoup moun. Fòk nou ka pwodui pou nou. Nou pa ka di nou mèt peyi nou san nou pa ka bay tèt nou manje. Fòk nou ka pwodui pou nou bay tèt nou manje. E pou nou fè l, fòk nou rete nan solidarite sa a. Pa kite yo antre nan mitan nou. Pa kite trèt antre nan mitan nou. Lè y ap vini konsa, y ap fè nou konprann se dwa nou yo vin defann, se pitye yo gen pou nou. Okipe w. Yo lanse nan mizè. E pa vre.